Anpil moun kòmanse bat bravo pou gwo desizyon sa a prezidan Jovenel Moïse pran an. Alò mwen menm m panse ke se nòmal, depi nèg la fè yon bagay ki bon, fò nou kanpe dèyè l, fòk nou bat bravo. Paske kisa k pase? Li prezidan, li se prezidan peyi Dayiti, li se prezidan tout Ayisyen. Otomatikman l fè yon bagay ki bon pou peyi an, l ap rete la. Paske prezidan Jovenel Moïse, li la pou 5 an, èske nou konprann? Se pase l ap pase, aprè 5 an, nou still ap egziste. Aprè 5 an, pitit nou ap la, menm si nou pa ta la. Aprè 5 an, peyi ap still la. Èske w konprann? Si l pran desizyon sa a, m panse ke nou menm ki se Ayisyen, nou menm ki se jèn gason, nou menm k ap viv nan dyaspora a, nou kapab kanpe dèyè l. Alò n ap toujou jwenn dè malfra, dè kriminèl, dè nèg ki akwoche ansanm avèk gang yo, dè nèg kòmsi m ta di w ki patizan Ti Lapli, ki patizan Izo, ki patizan Manno, èske w konprann sa m vle di w lan? Ki patizan dè kriminèl, ki patizan Ti Gabriyèl, menm jan Boulos ap fè l la. Èske nou ka konprann byen? Sa p ap fè l byen. Sa p ap fè l byen. Desizyon sa yo, se nou menm Ayisyen konsekan, se nou menm jèn fanm, jèn gason ki pou kanpe dèyè Jovenel Moïse atravè desizyon sa ke l ap pran. Paske nou menm nou, desizyon sa, l ap bon pou nou, paske l ap retire lapenn nan kè nou. L ap retire lahèn nan kè nou. Paske ki sa k pase? Nou soufri pou sa. Enben, si desizyon sa, kòmsi m ta di w, pral retire nou nan soufrans nou, nou sipoze kanpe dèyè l. Enben, ou menm ki bezwen konnen desizyon an, m p ap ba w manti, chita nan videyo an. Chita la, paske nou pral eksplike w. Zanmi, fanmi Enfo Bertho, ankò yon fwa m ap di nou sa, e ke m renmen nou anpil. Sa fè m plezi lefèt ke m konnen mwen vin pase ti tan sa ansanm avè nou, e ke m konnen nou pral reyaji, nou pral pale ansanm avè m atravè kòmantè nou yo, ou konprann sa m vle di w lan, nou pral pataje videyo an, nou pral like, e m di nou sa, piga nou janm bliye sa, 2, 3, 4 mil moun, 10 mil moun, 11 mil moun, 20 mil moun pa ka ap li yon videyo pou m pa wè kòmsi m ta di w, nou jwenn 20 mil like lan, fò n jwenn li, paske li trè enpòtan, fò n moutre ke nou apresye travay lan, si nou pa apresye l, kòmante, di ke men ki diferans nou gen ansanm avè m, sou tèl pwen, sou tèl pwen, mwen menm, mwen la ansanm avè nou, m ap vin fè deba ansanm avè nou nan mikwo sa, nou menm n ap toujou jwenn posibilite an pou nou reyaji atravè kòmantè nou yo, li trè trè enpòtan pou nou, m di nou sa ankò yon fwa, e ke m ap di nou sa, mwen renmen nou anpil, Enfo Bertho, zanmi pa nou. Men desizyon Jovenel Moïse pran. Nèg yo pa kontan, nèg yo fache, nèg yo boude. Nèg yo fin boule tout afè yo, nèg yo fè tire sou afè yo. Nèg yo ap endekse gouvèneman, e nou konnen nèg yo ap fè politik. Èske nou konprann? E nou ka wè l. Pandan nèg ap kouri dèyè Jovenel Moïse pou l pa fè eleksyon, men nèg yo tou lanse kanpay yo. Kòman nou konprann bagay sa a? Kòman nou konprann sitiyasyon sa a? M p ap ba nou manti, pi devan an pral gon pete kouri. Pral gon pete kouri. Sa li menm pral di tèt li, m te kòmanse anvan an, fòk mwen rive anvan. Kisa k pase? Gon pakèt nèg ki pran plezi yo nan boule kawoutchou nan lari an, nan mete Fantom 509 yo boule machin tout kote nan lari an. Enben ou konn kisa k pase? Si tout fwa ta rive ap gen eleksyon vre, pral gon pete kouri. Yo pral dèyè touye tout kalite moun. M p ap ba nou manti, enben se pa tout moun k ap al mouri. Paske kisa k pase? Tout Ayisyen kòmanse konprann jwèt lan. Tout dyaspora konsekan an kòmanse konprann jwèt lan. Men nou menm, nou pou eleksyon, nou pou yon referandòm, nou pou yon chanjman konstitisyon. Men fò l fèt byen, fò l fèt, avan l fèt fòk nou gen sekirite. E sa k fè atravè desizyon sa a, Prezidan Jovenel Moïse pran, m p ap ba nou manti, gen koze. Nèg pral kouri, nèg antrave, nèg pral kòmanse pa ka vann zam an kantite, nèg lajan kidnaping nan pral kòmanse pa ka vini, paske menm jan l ap fèt jodi an la. Èske nou konprann? Enben ki sa k pase? Jovenel Moïse avèk tout gouvèneman an, alò w konnen anndan gouvènman an gen de trèt, gen de kriminèl, gen de gwoup nèg ki afilye ansanm avèk menm gwoup gang sa yo wi. Men nou menm, nou se majorite silansyez lan, nou pi plis e nou pi fò. Èske nou konprann? E nou kanpe dèyè desizyon an. Ki sa l ye? Jovenel Moïse pran desizyon pou sa yo rele vilaj lan, menm jan nou menm nan Enfo Bertho nou mande l la, pou nou kanpe bò stad Sylvio Cator, pou nou kanpe bò komisarya, bò sou komisarya Pòtay Leyogàn nan, pou n ap gade lanmè a. Nou anvi pran sant lanmè nou an. Nou anvi pran ti van lanmè nou an. Menm jan l te ye avan, avan nèg yo te ranbleye l lan. Èske nou konprann? Sa vle di, pou nou wè lanmè a, pou nou kanpe bò stad, pou n ap gade lanmè a. Lè sa a, plizoumwen Ayisyen ap wè, fòk yo pa jete fatra devan bèl lanmè sa a. Fòk yo pa, kòmsi m ta di w, jete nenpòt vye fatra devan bèl lanmè sa a. Lanmè sa a, nou pral di, yo, kote n ap gade la a, li te gon kote la a, yo te konn fè moun krim. Te gon kote la a, nou te gen 5 polisye yo te manje. Te gon kote la yo te konn fè kidnaping chak jou. Te gon kote la pèp la te konn ap soufri de sa. Te gon kote la lè yo kidnape jèn gason, jèn fanm nan lari Pòtoprens, yo konn rete la ansanm avè yo, yo konn vide gonm balèn, gonm kawoutchou, gonm kiyè plastik, èske w konprann sa m vle di sou do men yo pou yo ka rele fanmi yo, pou fanmi yo ka voye lajan. Enben definitivman, n ap di te gen yon kote ki te rele Vilaj de Dye. E defèt, Prezidan Jovenel Moïse, w ap pran Vilaj de Dye, avanse Site de Dye, avanse Site Plis, paske yo kole, bandi yo mache. Avanse jiskaske m wè m rive Matisan pou m jwenn bò lanmè a blanch. Dans tous les pays du monde, on bò lanmè pa gen site. Ti kriminèl, ti vòlè, ti vwayou, de nèg k ap fè voksal pa rete bò lanmè. Bò lanmè nou yo, nou wè sa k gen bò lanmè. Ale lakay vwazen nou kote m ye la. Gade nou, gade pou nou wè. Bon oke, ann pran egzanp, bon lanmè sou Avenida España. De Conde jiska Avenida España. Oke, de Conde jiska Èpòt Las Americas. De Conde jiska Boca Chica. Kisa nou wè k fèt bò lanmè nou yo? Nou pa wè se èpòt, nou pa wè se plaj nèt ale, nou pa wè kòmsi m ta di se kote yo fè kous machin, nou pa wè kote se kote yo fè kanaval, nou pa wè se bèl otèl, bèl chèn dotèl, bèl kazino. Nou pa wè se kote moun vin detant yo, fanmi zanmi vin pran plezi yo, vin bwè ti gwòg yo, vin pran ti, vin enjoy yo, vin fè ti meeting yo an fanmi. Èske w konprann sa m vle di w lan? Men poukisa lanmè pa nou yo? Se sa nou gen ladan l. Se bougòy, se ti lapli k ap vin bwè kleren, èske w konprann, k ap tiye moun, se izo, se manno k ap kidnape moun, k ap touye polisye nou yo. E pandansetan Pierre Espérance kanpe dèyè yo, kriminèl sal sa. Mwen m ap di nou sa pèp ayisyen. Pierre Espérance pa moun. Pierre Espérance pa imen. Pierre Espérance pa gen kè imen. Pierre Espérance se yon kriminèl. Pierre Espérance gen yon dwa de lòm k ap defann dwa bandi yo. Se kòmsi m ta di w li kanpe dèyè bandi yo, nou menm ki se, ki nan popilasyon sivil la, nou menm ki se de jèn gason, jèn fanm ki safe, nou pa gen dwa nou menm. Se Izo, se Manno ki gen dwa pou Pierre Espérance. Se sa k fè w wè 5 polisye nou yo mouri jan yo mouri an. Kriminèl yo ap kidnape moun chak jou. Pierre Espérance pa janm sòti yon rapò ki pou ta di l ap defann pèp lan, mas lan ki pa t janm te gen anyen an. Nèg ap dekapitalize an. Se sa, e se la nou vin wè. Medam e mesye, nou pa wè kiyès k ap fè kòb nan kidnaping nan? Nou pa wè kiyès ki gen enterè ladan l? Enben de fèt, nou pa wè Pierre Espérance gen tout enterè l ladan l? Li kòmsi m ta di w, enben nòmalman, m vin wè kòmsi m ta di w, piske se biznis li ye. Si nèg la gen biznis li, li oblije pwoteje l. Li oblije pwoteje l. Sa vle di, nou menm, nou se kliyan, sa vle di fòk yo leve nou. Fòk yo leve nou, li menm pou l fè kòb pa l lan. Èske w konprann sa m vle di w lan? Sa vle di, depi tande vilaj lan la, prezidan Jovenel Moïse pran l, li kraze l. Ebyen konn ki sa k pase? Sa vle di kidnaping ki konn ap fèt yo, lapolis pa ka rantre anndan, li p ap ka mache ankò. On nèg ki konn ap fè kòmsi m ta di w 100 000 dola ameriken nan yon wikenn, li p ap ka fè l ankò. Paske lè nèg la leve 5 moun, li gen dwa gen 100 000 dola ameriken wi. Cash money. Nou ti peyi kankou Ayiti. On moun ki potko janm konn manyen sa yo rele 20 000 dola ameriken nan vi li, li potko janm gen on moun nan fanmi l ki manyen 20 000 dola ameriken, ou kidnape l, ou fè l jwenn li pou l bay. Èske nou ka konprann nan ki sitiyasyon nèg yo mete peyi an? Èske nou konprann sa byen? Mwen m vle nou konprann sitiyasyon sa a. M vle nou konprann nan ki nivo nèg yo fè nou mal. M vle nou konprann antanke dyaspora fòk nou leve kanpe, fòk nou di sètase, fòk nou pale atravè Info Bertho pou nou di sa nou pa vle l. Pou nou di Pierre Espérance li 7 fwa, sèt fwa si li lè li tan pou ba nou yon chans, pou bay pèp ayisyen yon chans. Sispann revoke polisye nou yo nan lapolis nasyonal Dayiti. Sispann kraze pnh lan. La diaspora haïtienne, la jeunesse haïtienne, fòk nou leve kanpe, paske nou pi plis, nou pi plis, nou pi fò, nou se majorite silencieuse lan, fòk nou ka pale fwa sa. Fwa sa nou pa kab ret nan silans nou toujou. Fòk nou mete grif nou deyò. Paske se menm san k ap koule nan venn yo a, k ap koule nan venn pa nou tou. E se nou k toujou viktim nan. E de fèt, se nou k pou mete grenn nan dèyè nou, pou nou mete kanson nan tay nou, pou nou batay kont sa k gen la. Paske fòk sa sispann. Wi n ap bat bravo pou desizyon sa prezidan Jovenel Moïse pran. Men n ap bat bravo jiskaske nou fin jwenn vilaj la plat nèt. E nou pa sipoze pran tan paske nou gon hèn nan kè nou, nou gon lapenn nan kè nou. Ki sa k pase pou 5 polisye nou yo ki tonbe an? Nou bezwen yon rezilta. Mwen menm pèsonèlman m bezwen tèt Manno. Menm jan Manno te bwè kleren nan kalbas tèt 5 polisye nou yo, mwen menm bezwen kalbas tèt Manno tou. Se klè. Menm jan Izo t ap chante, t ap pran plezi l avèk kalbas tèt 5 polisye nou yo, mwen menm pèsonèlman m bezwen wè l tou. Se egzakteman sa. Paske, ki sa k pase? M fè pati de 12 a 14 milyon abitan, kòmsi m ta di w, majorite silansyèz ki pa janm patisipe nan anyen ki sal lan. Ebyen ki sa k pase? Nou pa ka gen 500 moun k ap fin avèk yon popilasyon pou n aksepte l. Li pa ka fèt. Gon kote w rive nan gè a, Pou jwenn lapè, se batay ou oblije batay. Se batay ou oblije batay pou jwenn lapè atravè nèg sa yo. Nou oblije batay, nou oblije fann tèt yo tou. Pyès sa pa nou pwoblèm. Si se yon kote pou nou mete l, n ap mete l yon kote. Fòk sa sispann. Fòk nou moutre kòmsi m ta di w nou konn nève tou nou menm. Antanke pèp ayisyen. Antanke jèn fi, jèn gason. Fòk nou mete gason nan tay nou pou nou batay kont sa k gen la. Èske w konprann? Mwen m ap salye de bout fanatik. N ap salye Brunia. Ou konn sa m vle di w lan? N ap salye de fanatik. Marie Lourde, moun sa yo k ap tande nou depi Lèzetazini Damerik. N ap salye moun sa yo. De fan konsekan, de moun ki mete grenn nan tay yo. Èske w konprann sa m vle di w lan? De moun ki mete kanson yo nan tay yo pou yo batay kont sa k gen la. De moun ki konprann travay Info Bertho ap fè a. N ap salye tout fanatik, zanmi, fanmi Info Bertho yo ki konprann travay lan. Ki kanpe dèyè travay lan. K ap pataje videyo yo. Pou pawòl la rive nan zòrèy kriminèl yo, pou pawòl la rive nan zòrèy Pierre Espérance, pou nou montre l ke, pou nou montre l ke nou konnen egzakteman li, se li menm ki mete nou nan eta ke n ye la. Nou konnen se li menm ki kanpe dèyè gwoup gang yo, k ap defann gwoup gang yo, ki fè ke lapolis pa janm ka al fann tèt yo anba. Bann popilasyon kriminèl k ap bay Izo enfòmasyon sou polisye yo. Popilasyon ki te pran polisye yo, ki te lapide yo ansanm avèk kout wòch lan, popilasyon gang nan, enben se nòmal pou nou kanpe. Pou lapolis al dechouke yo anba. Fòk bouldozè an pase sou tout kay vilaj avèk tout kriminèl yo. Se egzakteman sa. Fòk nou di l jan l ye. Nou pa ka benyen kache lonbrik. Egzakteman, mesye dam. Alò nou wè, nou kapab konprann. Peyi an tèlman mal, mesye dam. Koripsyon an tèlman rive lwen. Nou gen medya plizoumwen ki te ka eklere antèn dyaspora a, eklere antèn lajenès ayisyèn, majorite silansyez lan. Ou pa konn kisa k pase? Yo melanje nan koripsyon an jiskofon. Kisa w konnen k pase? Si w wè si travay n ap fè la a, tout medya tradisyonèl yo t ap fè l, m garanti w Leta t ap gentan pran desizyon rapid pou l al fann sa k gen anba a. Èske w konprann sa m di nou an? Men gon majori, gon kantite nan medya tradisyonèl lan ki pa ta renmen pou gang nan kraze. Paske ki sa k pase? Pierre Espérance, lè l gon 100 000 dola ameriken nan men l, li rele 3 grenn nèg nan medya tradisyonèl sa yo. Li rele l entèl men 10 000 dola, entèl men 15 000 dola, entèl men 20 000 dola. Nèg lan kanpe dèyè yon mikwo, li wè 20 000 dola ap vin jwenn li. Antanke yon pa lave. Antanke yon kriminèl. Se nan kan Pierre Espérance lan pou l kanpe. Paske se la l gen enterè l. Mwen m ap di nou sa ankò yon fwa. Ou wè, batay sa n ap fè la a, li pa piti. Li pa piti, sa k fè ke m mande nou, nou pa ka pè mouri, nou pa ka pè moun di vye pawòl sou nou, nou pa ka pè kòmsi sa k gen la a. Paske batay sa k gen la a, li pa fasil. Sa n ap di la a, li pa fasil. Nou menm fanmi, zanmi Enfo Bèto, mwen menm Bèto k ap pale ansanm avè nou la a, m p ap ba nou manti, m konnen nan ki sa m ye la a. M konn ki kalite menas, kòmsi m ta di w, ki m kòmanse jwenn. Nou pa kè de sa. Nou nèg ap pale bullshit ou, nou bwè gwòg nou. Nou pase strès la, sa pa vin anyen pou nou, paske nou konnen n ap fè yon travay pou yon peyi, n ap batay pou yon peyi. Kriminèl pa ka ba nou, kriminèl pa ka dewoute nou, nèg pa ka fè nou pè. Fòk gon jèn gason ki mete kanson l nan tay li pou l batay kont sa k gen la. E n ap di l, n ap fè l jiskobou. Se pa jiskobou Moïse Jean Charles blofè a non. Se jiskobou Enfo Bertho a. Se jiskobou lajenès ayisyèn nan, se jiskobou, se jiskobou ladyaspora ayisyèn nan ki deside pou sa chanje pou tout bon an. Se pa lajan nou wè, nou wè chanjman. Nou wè moun avan tou. Nou wè sitiyasyon peyi a ap fonksyone, nou wè jan moun ap viv mal nan peyi a mesye. Pou moun yo sispann viv mal, fò nou kraze geto yo nan peyi an. Pou leta al kreye lojman pou moun yo. Pou nou kraze vye geto sal sa yo ki bay bann ti vòlò sa yo. Gade pou wè Boulos ap fè politik avèk kesyon bagay biznis li, ti vòlò, ti vòlò li gen nan, li gen, li gen l ap finanse vin kraze. L ap fè politik kisa? Ou pa wè kisa? Li voye kòb bay Zazou ki te vin tire sou bann ti vòlò l yo. Epi, dans la soirée, bon, ban m ba nou enfòmasyon. Info Bertho. Nèg yo gon gwoup ti vòlò yo pwograme ki pou al kraze biznis. Dayè ti vòlò sa yo, se konsa yo ye, kòmsi lè yo ap fè politik, yo pa gen pwoblèm. Pou pa egzanp, ou jwenn 100 jèn gason kankou m, kanpe yon kote, pou nèg yo voye bal sou nou, sou nou tout 100 nèt, pou yo ka fè politik. Dayè nèg isi se konsa yo fè l depi lontan. Nou pa ka pè di l. Nèg yo voye fè kraze biznis yo. Dayè yo konnen yo gen pakèt asirans sou biznis yo. Yo gen asirans lokal e yo gen plizyè asirans entènasyonal ki kapab dedomaje yo. Ebyen yo gen yon bagay ki rele politik ki trè enteresan pou yo. E de fèt, nou wè nèg yo tou lanse kanpay yo. Pandan nèg yo di yo pa nan eleksyon. Bann blofè, pèp la wè nou. Van vante, pèp la wè bouda poul la. Bann kriminèl. M ap di nou sa k pase. Nèg Nèg yo voye kraze biznis yo, voye mete dife nan biznis yo, aprè sa kisa k pase? Yo voye kòb, yo rele Zazou, Zazou ki responsab Pele Simon. Youn nan alye G9 an fanmi a l ye. Èske nou konprann? Yo rele Zazou, yo di Zazou, men y ap piye biznis, men y ap di se ap dat. Paske Zazou se jwè nèg yo. E m ap di nou sa, enfòmasyon, Zazou mouri, kite yon Terios tou nèf. Kiyès ki te ba li l Boulos? An nou pale, soyons sérieux mesye. Pa gen jwèt nan sa. Mwen m jwè mi la m se pitit Dèlma. M sot andeyò premye kote m te vini se te Dèlma. Tout biznis ou kote w genyen yo. Se nan, ou gen biznis sou wout ayewopò a la. Se nan prent site Okala m t abite. Sa vle di m konn zòn yo, m pale avèk tout moun nan zòn nan, m konnen byen. M konn nan ki nivo w ap bay ti mesye site Okay yo motosiklèt. Yon bann ti jèn gason, ou vin yo vin erije tèt yo an gang. An chèf de katye. Se pa gang yo vin ye? Non. Doktè Boulos, nou konprann. Nou konprann sa k gen nan peyi an. Se pa ou menm sèlman. Se pa ou menm sèlman. Se nou plizyè. Nou anpil k ap fè sa. Ni yon pakèt nèg nan pouvwa ap fè menm bagay lan tou, se sa. N ap ame de jèn gason. Se konsa l ye. Se ke mwen menm mwen di majorite silansyez lan, la dyaspora ayisyèn, la jenès ayisyèn, majorite, franchman fò nou kanpe pou nou di halte la. Fòk sa sispann. Sa pa kab kontinye konsa. Èske nou konprann? Bann blofè. Nèg yo, nèg, di m, ok, di m byen, Terios sa a, Zazou mouri kite an, kiyès ki te ba li l? Èske nou konprann? Nou gade, bann ti kriminèl yo, bann ti vòlò yo, nou pwograme yo vin kraze biznis, apre sa nou rele Zazou, Zazou vin vide bal sou yo. Èske nou konprann sa m vle di w lan? Ou pa wè kòb ou voye bay Zazou an? Kòb la mal separe nan Simon Pele, youn nan sòlda, dezyèm chèf misye a, pouse misye yon bal. E fize yo fize misye. Rimè k ap kouri ki di se zam misye ki tonbe nan yon douch, dis dat, manti! Enfòmasyon an se fize yo fize misye, poutèt lajan mal separe, lajan Boulos voye an. Se egzakteman sa. Osi senp ke sa, nou pa ka pè di l. Nou menm ankò yon fwa, fanatik, zanmi, fanmi Info Bertho, n ap di nou kenbe la pa lage, paske batay lan li pa fasil. Batay lan li pa fasil, li ra pou jwenn yon jèn gason kapab kanpe dèyè yon mikwo konsa pou l ap fè travay sa a. E nou menm defèt, nou gen tanperaman nèg andeyò a, tanperaman Desalin nan, vrè Desalin nan alò. Tanperaman kapral amò a, nou genyen l nou menm lakay nou. Nou p ap bese lèbra, n ap batay, n ap goumen kont sa k gen la. Ankò yon fwa m salye nou, m ap di nou ke m renmen nou anpil, kenbe la pa lage. Info Bertho, zanmi pa nou.